Antouka cheri, bizou. E Kati, ou wè m rele w la, se pou n ka pale yon bagay. Kòm jodi a, e demen si Dye vle ou gen pou pran e konje, sa vle di ou gen pou al fè yon 3 ou 4 jou lakay ou. Men sa m ap fè. Pandan w al lakay ou, ou mèt fè yon ti rete. W ap fè plis ke 3 ou 4 jou. Tan sa, m ap chache yon kay pou m kapab anfème e pou m mete w. E dakò, e cheri, e m panse w ap konprann tou. E pandan w ale la, m kwè m gen pou m al mennen w wi. M ap mennen w la, e nan zòn bò lakay ou. Epi, e pou m kapab al tcheke kay. Pandan m sot mennen w, epi m ap tou pase tcheke kay. M panse w konprann wi sa m ap di w la. Sa vle di si w ansent e vre, e sa dam nan di a, si se vre, si w ansent vre, la m pa ka kite w nan kay la. Dakò cheri, m pa ka kite w nan kay la, e ou konnen madanm mwen nan kay la, epi Janèt tou pa vle wè w. M ta pito fè yon jan, e pou m mete w nan yon kay, epi pou m deplase, e pou m al viv ansanm avè w. E dakò cheri? Bagay la pral grav wi. E papi cheri, e m konprann e sa w di m nan wi, e m konprann sa w di m nan. E m kwè dam nan gentan peye m wi, m ap oblije ale e jodi an, e paske si m ansent vre, e m gentan gen 3 mwa, e m p ap ka ret nan kay la jodi an. M prale. E m panse lè m rive, w a di m sa k tonbe. E m pa pral fè, si pa egzanp mwen m ap fè 4 jou nan kay la, 5 jou, m ap retounen lakay la, epi pou m vin di madanm ou, ou ansent mwen wi, si w pa ta anfème kay la mete m vre. E m ap vin nan kay la, m ap vin di madanm ou ke m ansent pou ou, pou madanm ou degaje w, degaje l ansanm avè m wi. Swa l mete w deyò pou w al viv ansanm avè m, oubyen fwaye sa kraze. E dakò? Bagay la pral grav wi. Kati, cheri ou pa bezwen enkyete w. M panse si m vin la ansanm avè w, se paske gen de kèk bagay e fòk mwen aranje yo. Ou wè sa m di w la? Fòk mwen aranje yo. E poutèt sa mwen di w, e mwen prale ansanm avè w lakay ou. M pral depoze w, epi lè m sòti depoze w, m ap tou al chache kay. E lè m fin chache kay la, m ap rele w. E kòm ou gen pou w ale demen si Dye vle, epi e m ap di madanm mwen, e m gen pou m al depoze w tou nan zòn bò lakay ou. E apre lè m fin depoze w, m pral chache kay la. Epi mwen k ap rele w lè pou w vini. Si pou w retounen nan kay la, se mwen k ap di w. Ou pa ka nik leve tou pou chwazi e vini nan kay la. E pou w ta vini, se nan kay tou nèf lan, kote m pral anfème a pou w ale. E dakò cheri, ou pa bezwen enkyete w, e m panse e pa mari w ap regle tout bagay. Dakò cheri? Ou mèt tèt frèt baby. Ou wè ti pitit sa ki nan vant ou a, sa se pitit mwen li. M konnen se pitit mwen li. Premye pitit mwen, m pa ka, m pa ka, m pa ka fè w mal cheri. E sa m ta di tou, se premye pitit ou, m panse jodi an ou pa ka fè m mal. An palan de sa cheri, gen kèk bagay m konn wè nan men w. Pa egzanp, gen de lè m konn wè yon kanè bank nan men w. Èske kanè bank sa se pou ou? Paske gen de pafwa m konn wè lè m ap gade l, li konn gen anpil lajan sou li. Èske se pou ou li ye? E non Kati, e kanè bank lan e pa pou mwen. Kanè bank lan se pou madanm mwen ye. Sa vle di m gen aksè ansanm avè l. Nenpòt kòb mwen gen bezwen, m ka al sou kanè a, m retire kòb la. Ou wè sa m di w la? Nenpòt sa m ta gen bezwen, sòf ke m di madanm mwen m retire tèl kòb. Men e pa pou mwen li ye non, se pou madanm mwen. Tout kòb madanm mwen travay, e tout kòb li gen moun aletranje ki voye, se sou kanè a li voye l. Men se pa pou mwen. Kanè a pa fèt sou mwen non. Mwen gen aksè sou li. E m kapab al retire kòb mwen vle sou li. E pa pou mwen cheri. Men poukisa ou di e pawòl sa? Non cheri, jis m te bezwen konnen èske se pou ou li. Dakò? E pa pou anyen. Dakò cheri? Dakò baby? E m te nik wè l nan men w epi m te poze w kesyon, m te di m ap poze w kesyon pou m konnen èske se pou ou li ye oubyen èske se pa pou ou li ye. Dakò e mon amour? Ebyen oke cheri, pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm e m panse tout bagay ap rezoud. E ann ale, nou kapab ale, se ti pale sa m te vin fè ansanm avè w. Epi demen maten, kòm ou gen pou pran konje demen maten, epi tout bagay ap regle, e demen maten, m pral depoze w lakay ou, epi pou m konnen kisa m ap fè. Dakò? E mon amour, bizou.